Li difisil pou bliye pase w yo. Li difisil pou bliye blese w yo, echèk yo ak trayizon w yo. Li di pou w ap viv ak yon doulè nan kè w ki ka menm bese kapasite w. Chak jou ki pase nan vi w, ou santi w koupab paske w te fè anpil move chwa nan vi w e paske w pa ka retounen sou pase w yo pou chanje yo. E li difisil. Li difisil pou viv avèk tout move eksperyans pase w yo. Ou konn menm santi se yo w ap viv chak jou. Li di pou ou lè w wè lavi w pa janm chanje. Men si w pa ka avanse jodi an, se paske lespri w toujou fokis sou pase w yo. Pase sa yo k ap dekouraje w. Pase sa yo k ap raple w ke w twò fèb. Pase sa yo k ap fè w santi w mal yo. Men ou pa yon viktim. Ou vo plis ke sa. Se pa lè tout bagay fasil pou w montre ke w fò. Men se nan moman difisil, trajik, moman ki fè w mal ke w dwe montre w fò. Montre w fò, se bliye tout pase w yo pou w ka ekri yon nouvo chapit nan vi w. Bliye pase imilyasyon w yo, bliye pase kote yo blese w, rejte w, bliye pase ki fè w mal yo. Pa janm kite pase w anpeche w avanse. Bliye soufrans nan pase w yo. Ou tonbe twòp. Jodi a, fòk sa fini. Se jodi a ou dwe elimine pase w yo. Se jodi a ou dwe pran desizyon pou vin yon lòt moun. Se jodi a ou dwe rekòmanse ekri yon nouvo chapit nan vi w. Chapit sa pral ba w fòs pou w rekòmanse. Chapit sa pral ede w pran kontwòl lavi w. Chapit sa pral ba w fòs pou w pa janm abandone, pou w lite pou w ka vin moun ou reve ye a. Jodi a, m vle w ekri. Ekri. Ekri yon nouvo chapit.